Ayiti se manman nou. M salye nou tout. Yon gwo kout ayibobo pou nou tout. M salye tout antite yo, tout sa k ap veye tè peyi Dayiti, kit se terès, kit se selès, e tout sòlda ki sou sòl la, ki ap veye nou vrèman, tout sa ki pa janm fayi avèk misyon yo, tout sa ki pa janm dezobeyi, e malgre tout danje, yo toujou brave. M salye nou mesye. Anpil kouraj e kenbe fèm pa lage, bagay lan di yo pa pran ti bebe nan jandam. Ayibobo pou nou. M salye tout frè, m salye tout sè, m salye tout atis, m salye nou tout nan non sèl Granmèt Kreyatè a. On lòt fwa ankò, nou refrape, nou repliye, men nou pa kase. Men, n ap di tou, li lè pou nou sispann pliye, paske si n ap pliye chak jou, on lè nou kapab rive kase. Enben, jodi a, aprè yon pakèt jou, se nan solidarite nou retonbe ankò. Aprè yon pakèt ane, se nan solidarite nou retonbe ankò. E n ap di a chak fwa nou fè sa, èske li pa make nou? Èske sa pa vle di yon bagay pou nou? Èske sa pa vle di pou nou ranmase karaktè nou? Èske sa pa vle di pou nou kòmanse pi byen òganize nou? Ebyen, solidarite jodi a ankò tounen, se kòmsi se travay nou li ye. Se travay pèp la. Ebyen, an nou fè solidarite a ankò, yon lòt fwa, avèk tout lanmou, avèk tout sajès, an n pa fè li patikilye, paske m konnen gen de moun vrèman ki bezwen solidarite a. Mwen menm antanke atis, m pote mesaj sa, se avèk yon sensè, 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 sensè lanmou, e m koube m trè ba devan tout sè, tout frè ki viktim, yon lòt fwa ankò, nan evenman sa a, nan katastwòf sa a. M di nou, kenbe fèm, pa lage. An nou bay sa nou genyen. An nou mache kontre, epi konsa nou ka wè kisa nou ka rive bay kòm rezilta avèk tout moun sa yo la ki bezwen èd nan moman an. An nou fè yon sèl. Se nan solidarite, fratènite pou nou rive jwenn bout, vrèman, vrèman, vrèman bout sa ki ap kenbe nou pandan yon bann tan, ki fè nou ni pa ka wè, ni pa ka mache, ni pa ka pale, ni pa ka manje, ni pa ka dòmi. Yon lòt fwa ankò, ayibobo pou nou tout. Ann fè solidarite a, an nou pote ale, an nou pataje sa nou genyen. Bay piti, li pa chich. An nou ay. Se afè pa nou, Ayiti se pou nou.